Hello! Kòman nou ye? N ap kontinye ankò. Jodi a nou nan senkyèm paj la. A wi, n ap kontinye avèk vèb yo. Nan videyo ki te fèt avan an, nan katriyèm paj la, nou te wè vèb yo plis nan tan senp yo. Kounye a n ap wè vèb yo nan tan konpoze. Ok? So, n ap kontinye avèk pase konpoze, tan pase konpoze, an anglè se present perfect tense. Ok? Nou wè ke pou fòme pase konpoze a, yo itilize yon vèb oksilyè ke w jwenn nan tout tan konpoze yo. Ou wè? Vèb oksilyè ke yo itilize a se to have. To have, li akonpaye kèlkeswa lòt vèb ke w ap itilize a pou w kapab fòme tan konpoze a. Ok? Nou konnen kòman yo konjige vèb to have. Se I have, mwen genyen. Nan sans vèb oksilyè a, li pa vrèman vle di mwen genyen, ok? Alò, mwen kòmanse m di mwen genyen, li pa vrèman gen sans sa lè ke ou itilize l antanke vèb oksilyè, ok? So, nou konjige li, se I have, you have, he oubyen she has, we have, you have, and they have, ok? So, pou fòme pase konpoze a, se I have plis patisip pase vèb ke ou vle itilize a. Nou te wè bagay sa yo yè, nou te wè sa k rele patisip pase a, pa vre? Nou konnen ke patisip pase vèb regilye yo, yo toujou fini avèk ed nan fen mo a, ok? Nan fen vèb la. Sepandan, pou vèb ki iregilye yo, pa vre, ki pa swiv okenn règleman, yo menm, yo gaye. Ou konprann? Ki vle di ke vèb iregilye yo, se aprann pou nou aprann yo youn pa youn, pou nou abitye avèk yo, epi pou lè n ap pale, ou konprann, oubyen lè n ap ekri, pou nou ekri byen, oubyen pale byen. Ou konprann? Fò ke nou konnen yo, pou nou itilize yo, vèb ki iregilye yo. Sepandan, pou sa ki regilye yo, nou konnen yo tout yo tèmine avèk ed, avèk de ti diferans, pa gwo diferans. Ok? M gen kèlke egzanp mwen bay la, pa vre? I have eaten two apples yesterday. Ok? Mwen te manje de pòm yè. Ok? I have eaten. Ou wè li, vèb eaten ke nou gen nan dèyè have la, se patisip pase vèb to eat. E lefèt ke li ekri eaten, E A T E N, li pa ekri E A T E D, sa deja di w ke se yon vèb iregilye ke li ye. Ok? I have eaten two apples yesterday. Dezyèm egzanp ke nou bay la, se We have participated in the challenge. We have participated in the challenge. We participated, li tèmine avèk ed, ki vle di klèman ou gentan wè ke se yon vèb regilye ke li ye. Ok? So, I have la, pou fè w konnen ke se yon pase konpoze ke li. Nan tan pase konpoze ke yo itilize vèb la nan fraz sa. Apre sa, nou gen twazyèm egzanp la ki se Maria and Pedro have drunk the juice. Ok? Maria ak Pedro te bwè ji a. Ok? So, nou gen twa egzanp sa yo pou pase konpoze ke nou sot pale de li a. Apre sa, m ba nou yon ti lis vèb ki iregilye, kòman ke yo fòme ni pase senp, ni pase konpoze, ni patisip pase fòm nan. Ok? So, nou wè to sing se sang, sung, to eat, ate, eaten, to give, gave, given, to write, wrote, written, to put, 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 to get, got, gotten, to rot, rot, rotten, to sit, sat, sat, to speak, spoke, spoken, to bring, brought, brought. Ok? So, sa yon ti lis tou piti ke m ba nou. Pami dè milye, m ka di dè milyon de mo ki te kapab egziste. ki gen fòm iregilye antanke vèb. Ok? Sa se yon ti lis nou bay nou ki di nou menm nou kapab aprann yo oubyen atravè yon diksyonè, oubyen ankò, paske gen diksyonè ki esplike w tout bagay sa yo, lè w chèche vèb la, li tou ba ou tout fòm ke l pran yo, oubyen apati de lekti ke n ap fè, paske lè moun ap pale avèk ou, l ap trè difisil pou ou kapte bagay sa yo. Fò nou pran abitid li, ok? Li a li trè enpòtan, konprann? Ou gen dwa li jounal, ou gen dwa lè w monte sou entènèt ou li, men malerezman de nos jours, m wè moun ekri nenpòt bagay sou entènèt. Moun nan pa fòme ase, l ap ekri epi l ap transmèt movèz enfòmasyon. So, ou menm ki pa t konnen deja, ki pa gen yon baz solid, ou gen tandans pou pran movèz enfòmasyon ke l ap bay la. Sa se trè malere. Menm moun k ap ekri liv de nos jours, liv yo, yo mal ekri. Ou konprann? Alò fò nou fè atansyon tou, fò nou toujou fè konparezon, ou konprann? Aprann fè konparezon. Ou jwenn yon enfòmasyon yon kote, ou konpare l avèk yon lòt kote. Ou konprann? Pou make sure. Si w bezwen make sure, paske de nos jours m wè moun pale nenpòt ki jan, ou konprann? Men sitou Ozetazini, moun pale nenpòt ki jan, e moun k ap pale a, li pale nenpòt ki jan, e moun k ap tande l la tou, l ap eseye konprann sa l di a, epi depi l konprann li, bon, sa pa yon pwoblèm pou li. Ou konprann sa m di w la? Ou konprann sa m di w la? Sepandan, mwen menm, bon, antanke pwofesè, ou konprann, antan pou tout efò ke m fè nan vi mwen, so m toujou ap kontinye fè efò yo, pou si m ap pale, pou m pale byen, pou moun nan konprann sa m ap di l lan. Ou konprann? Dèfwa yo fè m konpliman, ki pou mwen se yon bagay ki nòmal. Ou wè sa m di w lan? Paske sa reprezante karaktè w tou senpleman. Ou konprann? So si w ap fè yon bagay, ou eseye fè l byen. Ou konprann? Ou nan yon sosyete, w ap eksplike w, ou ap eksprime w, ou eksprime w byen tou senpleman. Ou konprann? Sa montre ke w te fè yon ti efò, omwen, ke w gen yon bon baz. Se sa sa m di an. Ok. So, mwen bay nou ti egzèsis pou nou fè. Yeah, kote pou nou chanje tan prezan vèb yo an tan pafè. Ok. Apre sa, mi tonbe nan plis ke pafè. Nou plis ke pafè a, kòman yo fòme li, se avèk, ou konnen m te di nou o kòmansman ke il faut ke ou genyen vèb to have lan pou itilize li antan ke yon vèb oksilyè oubyen anchenman, kòman yo rele li, yo bay plizyè non, pou ou kapab fòme tan pase yo lè w ap eksprime w. Alright? Ok, so nou wè ke yo fòme plis ke pafè a, ki yo di past perfect tense, se I had plis patisip pase vèb la. I had, you had, she oubyen he had, we had, you had, epi they had. Ok? Se, epi ou ajoute fòm patisip pase a dèyè oksilyè a pou fòme mo a konplè. Ok. M di ba nou ti egzanp, egzèsis pou nou fè avèk li. Konprann? Apre sa, nou vin gen fiti pafè. Fiti pafè a, an franse di futur antérieur. Konprann? An anglè, se future perfect tense. Ok? Se menm ribrik la. Kounye a, ou mete I will have devan patisip pase a. I will have. Ou wè ke fiti pafè a, se yon tan ke li itilize, ou wè, konsa, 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 konsa. Men, si li egziste, ou wè, epi lè w ap pale tou, epi ou itilize yon fiti pafè, ou konprann? Ou wè li? Moun nan gen tandans, alò, yon moun ki fòme, l ap gentan konnen, wè, ke ou fòme tou. E sa sa m di w la. Paske se pa bagay ou vin fasil nan konvèsasyon avèk yon moun. Ou wè sa m di w la? Paske moun yo annik jete bagay yo nan figi w, kòmsi tout bagay se te prezan, oubyen tout bagay se te fiti, ou konprann? Se konsa moun plis pale, ou konprann? E gade, paske si w ap vin tounen yon ekriven, kounye a ou oblije peye atansyon avèk ti detay sa yo. Ou konprann? Yon ekriven serye, se pa ekriven de nos jours m wè, ou konprann, k ap voye nenpòt bagay monte, ou konprann, k ap ekri nenpòt bagay nan papye. Ou konprann? M ka konprann ou kapab fè yon fot pandan w ap pale, men si se ekri w ap ekri li, omwen pran san w, ou konprann, pou w ekri l byen. Alright, so nou wè ke se I will have plis patisip pase vèb lan ki fòme tan fiti pase an. Ok? I will have. Nou te gen yon egzanp pou fiti pase a, se Martinez will have eaten by 4 o'clock. Ok? Martinez will have eaten by 4 o'clock. So, nou, lè n tradui li, nou di Martinez ap gentan manje deja vè 4 è. Ou wè sa, ou wè jan nou tradui li? Sa di ke n ap pale kounye a, n ap pale de bagay k ap vini, men ki gen yon sipozisyon ladan l tou. Se nan sans sa ke yo fòme jan de tan sa yo. Ou wè sa m di w la? N ap pale kounye a, wi. Epi, n ap pale de pita vè 4 è. Kisa k ka pase vè 4 è? So, fraz la di, Martinez will have eaten by 4 o'clock. Nan zòn 4 è yo, Martinez ap gentan manje deja. So, ou itilize tan fiti anteryè a. Ok? Apre sa, nou genyen kondisyonèl pafè tou. Ok? Se conditional perfect tense. Mwen toujou esplike nou nan ki kondisyon ke yo itilize jan de tan sa yo. Ok? E pou yo fòme li, se I would have. I would have plis patisip pase vèb la. Ok? You would have, he, we, she would have, we would have, you would have, and they would have. Ok? So, m ba nou kèk ti fraz pou nou eseye li yo, epi eseye konprann yo tou. Lè w fin li yo, ou tradui li. Ok? Apre sa, nou gen sa yo rele vwa pasif. Vwa pasif lan, ou konnen gen de vwa lè w ap fè konjigezon yon vèb, ou konprann? Ou gen vwa aktif epi ou gen vwa pasif. Nan vwa aktif lan, aksyon an, sijè a fè aksyon an. Konprann? Gen yon aksyon ki fèt. E nan vwa pasif lan, se sijè a li menm, se li ki sibi aksyon an an reyalite. Ou konprann? Se li menm ki sibi aksyon an reyalite. E nou gen de egzanp ki pou pèmèt nou konprann pi byen sa m ap di an. Yo fòme li avèk vèb to be plis patisip pase vèb lan, epi ou mete by dèyè l. By la vle di pa, pa tèl bagay, pa entèl. Se tèl bagay, e se entèl ki fè tèl bagay. Pa entèl, se pa entèl ki bay sa fèt. Ok? Kòm egzanp, pou nou ka plizoumwen konprann li, m ba nou, They served the breakfast. Ok? Yo te sèvi dejene a. Ready? Yo sèvi dejene a. Pa vre? Epi lè nou vire l nan vwa pasif la, nou di the breakfast was served by them. Breakfast la, li te sèvi pa yo menm. Se toujou menm bagay la l vle di wi, konprann? Nou sèlman transpoze sijè a, nou vire li kote konpleman an te ye a, epi nou te pran sa k te konpleman, nou itilize l antanke sijè. Ok? Nan vwa aktif la nou wè, they served the breakfast. Ok? Yo sèvi breakfast la. You a se li ki sijè vèb lan, served. Pa vre? Sepandan, nan vwa pasif la kounye a, nou vin vire li, nou di the breakfast was served by them. Ok? Breakfast la, li te sèvi pa yo menm. Ok? So, dezyèm nan, se vwa pasif. Ok? Alright. So, m ba nou kèlke egzèsis pou nou fè avèk li. Ok? Nan ti egzèsis la, m ba nou kèlke fraz pou nou fè avèk li. Apre sa, nou gen ekspresyon li genyen. Li genyen, kòman w di li an anglè, se there is. Si se yon sèl bagay, epi ou di there are, si se plizyè bagay. Ok? Mwen ba nou kèlke egzanp. Li genyen yon machin nan lari a. Pa vre? There is a car outside. Genyen sa, se pa genyen yon moun ki genyen, non. M tankou gon bagay kenbe nan men m, non. Pa vre? Ou wè ekspresyon. M va eseye w konprann ekspresyon. Li genyen. Nou toutan n ap di sa. Konprann? Ey, li genyen 3 chemiz nan klozèt la. Ok? M pa pral di, I have three shirts in the closet. Se pa mwen ki genyen an. Se ekspresyon ki se li genyen an, kounye a nou di li pa there is. There is, kounye a nou pa di there is, n ap di there are, paske se 3 chemiz. Si n t ap di gen yon sèl chemiz nan klozèt la, nou t ap di there is a shirt in the closet. Men kòm se plizyè chemiz mwen mansyone, se there are pou m di. There are three shirts in the closet. Ok? Dezyèm egzanp la, nou te di, li genyen 3 boutèy sou tab la. There are three bottles on the table. There are three bottles on the table. Ok, twazyèm egzanp lan m di se, li genyen yon radyo nan machin nan. There is a radio in the car. There is a radio in the car. Alright? Menm jan lè w di li genyen an, se menm jan lè w ap poze yon kesyon, w annik vire mo yo devan dèyè, pa vre? Ou di there is, kounye a lè w pral poze kesyon an avèk nan menm sans sa, ou di is there, si se pou yon sèl bagay, epi ou di are there, si se plizyè bagay. Konprann? So nou vire ke sa, statement ke nou te fè yo, pa vre? N ap vire yo antanke kesyon. Alò, m di statement, m ta swete w konn kisa statement lan ye, pa vre? Fraz nou te fè an, deklarasyon ke nou te fè a, paske depi nan kòmansman kou a, m te di ou gen plizyè tip de fraz, pa vre? Ou gen fraz deklaratif, ou pa vre? Nou te, m te di sa, pa vre? Bon, m pa konn si nou gentan bliye, paske se jis nan premye paj la l te ye. So, sa m sot di statement lan, se yon fraz deklaratif ke li ye. Sa di nou fè yon deklarasyon. There is a shirt in the closet. Se yon deklarasyon ke w fè. Kounye a, ou gen fraz entèwogatif. Lè kounye a, lè n tounen l antanke kesyon, li vin tounen yon fraz entèwogatif. So, menm fraz ke nou te fè deklarasyon an, nou ka fè l tounen yon kesyon, e se sa nou pral fè la, pa vre? Nou te di, there is a car outside, pa vre? Kounye a, n ap fè l tounen yon kesyon, nou di, is there a car outside? Is there a car outside? So, ou wè kounye a, menm ton an chanje tou. Paske depi w ap poze kesyon, fò w chanje ton an. Ou pa ka poze moun nan kesyon epi w di, Is there a car outside? Non, ou pa ka di sa konsa. Paske li pa sonnen tankou yon kesyon, pa vre? Li pa sonnen tankou yon kesyon. Se yon bagay ki nòmal. Se pa kesyon, se pa angle a ke li ye, oubyen espanyòl, oubyen chinwa ke li ye. Men se lefè ke se yon kesyon w ap poze. Depi w ap poze yon kesyon, fò w kite moun nan dans l'inconnu. Ou konprann? Se yon kesyon w poze. Ou konprann? Is there a car outside? Nou bezwen konn yon bagay. Ou konprann? Se yon ton an sèlman ki deja fè moun nan wè ke se yon kesyon w poze. Alright? Kèlkeswa lang nan li ye. Ok? Apre sa, dezyèm nan, kote nou te di, there are three bottles on the table. Ok? Nou vire antanke kesyon, nou di, are there three bottles on the table? Ok? Kòmsi se boutèy yo te mete yo la, w ap mande moun nan, èske li wè yo la toujou? Di, are there three bottles on the table? Ok? Epi, lòt dènye egzanp lan nou te pran an, se te, li gen yon radyo nan machin nan, there is a radio in the car. So, pou nou fè l tounen kesyon, nou di, is there a radio in the car? Ok? Is there a radio in the car? All right. So, n ap kanpe la, pa vre? Pou paj sa, pa vre, ki se senkyèm faz lan. E pratikman, m panse m ba nou anpil bèt, pa vre? Pou nou pale angle a. Gen bèt toujou, wi. Men pou rès bèt yo, mete yon ti lajan deyò, epi w ap jwenn plis bèt. Nou gen yon dènye paj nan kou an, ki se plis, m pral di prèske tout mo ki nan paj sa, konprann? Kòm yon bonis pou nou. Alright? So, kounye a n ap kanpe sou sa.